Rich Love, ki kote w jwenn avèk jan de edikasyon sa? E kot fanmi papa w yo ou pran? Ma, e pa fòt mwen non ma. Ba lavabo a, li bouche ma. Kounye a m pran dlo a pou m al jete deyò. M pa t wè si Natou t ap vini avèk zanmi l lan. Espre w fè, se paske se Natou ki fè w fè sa. W ap jwenn avè m tande, m ap montre w si dwa. Salopri. Menm mwen, m gen konsyans ke sa t ap deranje m. Menm respire m pa ka respire byen. Mwen menm. Mwen santi de jou an jou w ap vin pi bèl. Sa k pase? M te wè sa fè enpak sou mwen. 125 ebyen pou m ba w 80 mil bro. Yo antouka mwen m ale tande bro se mwen m wè ou menm tèt ou cho. Sa k pase banm bro zam ou sou ou? Ou cho pou mwen wi ki fè tout bagay. Kenbe sa. Moun ou? Non, kòman moun mwen an? Kòman pa moun mwen cheri? Ba moun adrès lakay mwen. E pou ou mande m pa konnen. Kòman pou mwen an? Oh! Non pa w se Kevin? Oh mesye, m dezole wi. Ah se ou? M te gentan konnen se espre w fè ki fò mwen la, se pa pòv ou ta ye vre. Sista e pa fòt mwen. E pa fòt, fòt kiyès? Fòt mwen? Lava moun anndan li bouche, m oblije vin jete dlo a nan lari an, m pa prete atansyon a sa non sista. Epi tann rizyèz, gade lè l. Men kiyès ou? Mwen menm non pa m se Duval Clarence Abril se ti 100% sikre fanm ayisyèn natif natal. Cheri se sa m fè nan zòn nan. Ey masisi banm di w se pawòl, poze w, relax ou, la ka mwen ye la. Mon Dieu! Sa, nèg sa depoze yon bagay sou mwen pitit. M te ka tou fou m reponn li nan menm jou an. La m ap chita pi byen toujou. Ou pa rantre nan kran tèt anm. M te ka reponn li nan menm jou an, m di w tèlman nèg la kòmsi wouch. Malgre wap fèm kou, se patnè m ye fò n pale. Oh, depi nan Galile. M toujou jwenn bon konsèy nan men w. Monchè, ou sonje lè mwen menm ansanm avè w nou te sòti an? Ou wè baryè blan. Jan w jan lè w te rankontre m premye fwa w te di w renmen m, ou pa renmen m vre non. Ou wè, m ta antre anba sa ansanm avè w. Kalòt ap leve m, kalòt ap kouche m, menm ou menm tou ap pran kou. Oh. Moun yo pa konnen pou yo pran kou. Wi, menm ou menm w ap pran kou paske. Eskize m Natou, m jwenn sa nan chanm mwen si se pou ou. Kisa sa ye la? Pale non, bagay sa se nan fim mwen konn wè yo. Manmi sa se zanmi m wi ki banm mete l nan sach mwen.